Yon tan pou chak bagay nan vi sa. Tout moun ka pote yon kritik sou sa ou fè deja. Si kritik la pran anplè li nan reyalite sa w fè a, se paske yo konnen ou egziste toujou. Nan tan an, ide emisyon sa a, nou vini pou pale reyalite kretyen an. Fason kretyen an dwe viv, jan li dwe kondwi tèt li nan sosyete a, spesifikman aprann gen pasyans ak dousè, viv nan reyalite w, konpòte w tankou moun k ap sèvi Bondye toutbon. Yon mond tout sa k ladan li gentan kowonpi, gate, ou pa konnen vre èske genyen k ap ka repare pou jan sitiyasyon an grav. Nan tout refleksyon nou, espwa reparasyon mond sa a, levanjil sèlman ki ka repare tout sa chini yo fin gate, devore tout sa ki te sou pye ki fin mouri ka reprann vi ankò. Ou sou emisyon pa w la, Jezi Lodevy, jodi a ki se samdi 22 out 2026, li fè 9 è. C'est notre frère JB, votre diffusion est en direct. Sèlman levanjil. Levanjil se yon senbòl chanjman. Lè ou fè chwa Jezikri pou Sovè Mèt ou, tout sistèm nan ou repare. Jouktan ou devni yon kretyen otantik, yon reprezantan Jezikri sou latè, yon ko-eritye Jezikri, boukle sentiwon verite a byen boukle nan senti w. Pran verite a pou defans Spa w kont tout flèch Satan nan lafwa ou genyen nan Jezikri, Sovè Mèt ou an. Nan ide ou se kretyen sou emisyon pa w la, gen bagay ki pa melanje ak sekrè ki genyen nan sèvi Bondye fidèl. Ki sekrè ki genyen nan sèvi Bondye fidèl? Sekrè ki genyen nan sèvi Bondye fidèl. Sekrè a senp, lè ou obeyisan, lè ou respekte konsiy levanjil la, lè ou mete tout sa verite a mande a, ou mete yo an pratik, premyèman, w ap konnen plis bagay nan volonte Bondye lavi a, epi w ap viv lontan. Menm lè moun ka pa konprann ou, depi w respekte angajman ou antanke kretyen ki pa nan meli melo, ki pa nan anyen melanje, ki pa nan konpwomi, ki pa nan tradiksyon lèzòm, fyè de moun ou ye jodi a. An gwo, pa viv pou tèt ou ase, ni pa eseye di yon bagay pou kontrekare reyalite ke ou ladan l lan. Epi pa viv pou fè wè ou pi konsekan ke yon lòt. Sèlman fè prèv moun ou ye jodi a kòm kretyen? Jodi a nou gen plis kretyen flotan ke nou gen kretyen otantik. Ke nou gen kretyen ki serye. Jodi a kretyen, mo kretyen, jodi a mo kretyen an, li plis rete nan bouch, li pa nan aksyon. Mo kretyen an plis rete nan bouch, li pa nan prèv daksyon an. Mo kretyen pandan se tan, sòti nan pawòl Kris la, ki se tradiksyon grèk Christos, li menm ki eksprime mo ebre a Masya, ki deziyen Mesi, ki vle di wen Senyè a. Yon wen se yon moun ki konsakre pa yon ong diven nan lwil sakre. Etimoloji mo kretyen an sòti dirèkteman nan lang laten an ki vini tèt li nan mo grèk kretyen. Yon mo nan non l sòti nan Christos, Kris la, nan yon pwen de vi relijye. Tèm sa a, Christos sa a, montre ke nan yon fonksyon oubyen nan yon pòs, gen moun ki enpòtan ki resevwa otorite pou li domine. Nan sans sa, mo Christos la se tradisyon grèk Masia ki te bay Mesi a. Mo sa sinifye yon moun ki wen, ki resevwa tout òdonans pou akonpli yon misyon. Nan Travay chapitre 11, vèsè 26, se premye fwa nan lavil Antyòs yo te rele disip Jezi Kris yo kretyen nan ane 43 yo. Mo kretyen an se yon tèm kèk moun jounen jodi a sou entèprete li san dout lè li konprann sinifikasyon mo a pote non Kris la oubyen patizan. Mo kretyen an se yon mo ki parèt ra nan liv Nouvo Testaman. Li pa janm parèt nan Levanjil yo, liv sinoptik yo. Menm non sa a prezante sèlman twa fwa nan Nouvo Testaman, de fwa nan liv Travay Apot yo, sòti nan ane 80 yo rive ane 85 yo apre Jezi Kri, yon fwa nan premye lèt apot Pyè a, ki dat ant ane 70 rive nan ane 80 apre Jezi Kri. Nan ansèyman Jezi yo, pawòl kretyen yo rekonèt Kris la se yon non ki parèt tankou yon tèm anreta Jwif. Li se yon mo anreta. Tache ak peryòd pòs-apostolik la, se sa ki vle di peryòd ki vin apre lanmò figi prensipal liv Travay Apot yo ki nan pòs-apostolik sa a pote orijin kretyen an depi lontan anvan sa. Ou sou emisyon paw la Jezi Lodevi. Sa se fòmasyon kap fèt. Bati konfyans ou sou pawòl Bondye. Mwen vin di ou, bati konfyans ou sou pawòl Bondye. Nan Sòm 19, vèsè 7 rive nan vèsè 11, tout moun gen yon dwa, tout moun gen fason yo konprann Bondye. Chak gen yon nivo lafwa. Tout moun pa gen menm rezistans lakay Bondye. Gen moun ki gen anpil pasyans pou li tann pwomès Bondye genyen yon lòt li menm, li enpasyan. La ou pa konprann, la ou pa konprann gen ka ki pi ijan. Lè ou batiz, lè ou bati konfyans ou sou pawòl Bondye, ou gen plis rezistans pou tann. Pawòl Bondye a bon sou tout pwen. Li montre nou jan pou nou viv, li montre nou kouman nou dwe gen konfyans nan pawòl, jan nou dwe gen krentif pou pawòl la. Moun ki swiv pawòl ap toujou gen kè kontan paske kòmandman Bondye a klè. Si ou pa klè, se pa kòmandman Bondye a ki pa klè, men se ou menm ki pa klè. Ou sou emisyon paw la, Jezi Lodevy. Kote kote konfyans ou ye, se la reyisit ou chita. Kite pawòl Bondye yo fè otorite nan vi w. Gen krentif pou Bondye, lè w gade nan Sòm 119, vèsè 161. Lè ou se yon kretyen, ou pa gen krentif pou pawòl Bondye a, l ap toujou parèt difisil pou ou nan tout sans pou obeyisan devan Bondye. Respè se pi gwo zam nan lavi yon moun pou li pote viktwa sou ènmi li. Nan vèsè 165, Moun ki renmen lalwa Bondye a, l ap viv ak kè poze, pa gen anyen ki ka fè yo bite. Kote siksè chita? Siksè mennen w nan siksè, echèk plonje w nan mizè. M ap repete l pou ou, siksè mennen w nan siksè. Echèk mennen w nan mizè. Gen de echèk ou pran pandan w ap viv mal, li ogmante mizè w. Men gen echèk ou pran pandan w ap viv byen, li fòme karaktè w pou avanse, pou pa viv nan mizè. Ekri sa, pa janm bliye l. Ou sou emisyon paw la, Jezi Lodevy. Lè ou se kretyen, ou dwe fèm nan Bondye. Pou fè siksè, ou bezwen desann ou devan tout sa Bondye mande yo. Nan Sòm 37 vèsè 3, pawòl Bondye di, Mete konfyans nan Senyè a. Fè tout sa ki byen. Pran peyi a, fè kay ou, viv ak kè poze. Pa gen bonè pou moun k ap viv mal, ki pa respekte lalwa Bondye yo. Okontrè, yo pi pre echèk ke reyisi. Remèt koz ou, koz ou yo nan men Bondye tande. Epi, aji lafwa ou nan li. Mete tout konfyans ou nan li e konsa li va ede ou. Pa chwazi viv nenpòt ki jan pandan ou se kretyen. Viv tankou moun k ap sèvi Bondye fidèl. Se pou bonè lavi ou l ap bon. Kontwole mach mach ou yo kòm yon sòlda vijilan. Tout kretyen k pa kontwole mach li kòm yon sòlda vijilan, l ap pran nan pyèj Satan. Kretyen pa dwe vag, ni nan jan w ap pale, ni nan jan w ap mache. Kondwi ou dwe pwòp, kondwit ou dwe pwòp. Ki moun ki pridan? Moun ki pridan, se moun ki tande epi ki konprann. Lè ou chwazi viv byen, nan sentete, senplisite, fidelite Bondye, pou ki moun li bon? Se pou ou li bon. Lavi ou pwoteje, ou kache nan Bondye. Mond envizib pa ka gen kontwòl fonksyonman ou paske ou kouvri anba pwisans Lespri Bondye lavi a. Viv byen ouvri konesans ou sou anpil bagay ki nan Bondye. Men viv mal rann ou vwale. W ap ògeye, w ap rankine, ou vin yon esklav peche. Kite lemond ak tout plezi l yo tande. Nan Sòm premye, vèsè 1, 2, èske se tout konvèzasyon yon kretyen ka rantre? Non. Gen dyalòg ki pa dyalòg yon kretyen. Èske ou panse yon nouvo konvèti, lavi li, lavi li dwe toujou rete menm jan an? Non, vi li pa dwe rete menm jan an, paske se yon nouvo kontra li fè avèk Jezikri. Poukisa yon moun ki legliz plis atache avèk sa k nan mond lan ke yo dakò viv nan lanmou Bondye? Se paske pa t janm gen yon vrè konfesyon ki fè moun nan kontinye viv nan menm mòd vi li te konn mennen avan. Kit li kite lemond ak tout plezi l, se di ou di Satan ou divòse avèk li, ou renonse ak tout zèv li yo. Men, si ou pa chwazi renonse, divòse, ou kontinye ap viv menm jan, bouch ou ap di vye pawòl sal, tout moun ki nan ki nan kòsaj ou se moun ki enkonvèti yo ye, y ap bwè gras anndan ou e ou pa kapab dwat menm ak tèt ou. Ou poko renonse paske menm zèv sa yo, yo atache ak nanm lespri ou. Ou dwe detache ou de tout sa ka ki ka anpeche ou sèvi Bondye fidèl. Paske tout sa ke ou atache avèk yo, ki pa nan sans Bondye, rezilta a se betiz li ye. Pou swiv Jezikri nan konfyans ak respè pou pawòl Bondye. Mete konfyans ou nan Bondye, pa bay tèt ou pwoblèm. Èske nou tande? Nan Ezayi 41 le vèsè 10, kòman ou dwe konpòte konpòte ou devan moun ki pa kretyen yo? Jan pou yo pran pwo jan pou jan pou pran prekosyon ak jan de moun sa yo. Aji byen nan mitan yo. Pa rantre nan konvèzasyon yo. Plezi yo pa plezi ou. Se tout sa ou ta vle konprann. E se tout sa sèvitè a ta vle fè nou konprann nan Kolosyen chapitre 3. Apôtre Paul ap pale nan Kolosyen 4 le vèsè 5. Li di ak pèp Kolos la pou li konseye yo kòman yo dwe konpòte yo devan moun ki pa kretyen yo. Jan pou yo pran prekosyon ak jan de moun sa yo. Aji byen nan mitan yo. Pa rantre nan konvèzasyon yo. Plezi yo pa plezi nou. Se tout sa m ta dwe, m ta vle konprann apot Pòl vle di nan tèks li a. Pa kite okenn vid pou demon fofile anndan nou. Move zanmi gate bon levasyon. 1 Korentyen 13, vèsè 33. Nou tout konnen gen de zanmi w fè, li nòmal pou w detache w de Bondye. Li nòmal pou l mennen w nan fènwa. Ou se kretyen, rele sou kò w. Pou nou kontinye sou menm ou se kretyen an. Lik, Doktè Lik, se yon krisyanis twazyèm jenerasyon ki te santi li bezwen defini idantite li nan travay istokoregrafik travay li reponn yon bezwen pou idantite kretyen an. Men se pa yon komemorasyon ki gen orijin li yo nan travay 11, vèsè 19 rive nan vèsè 30, legliz Antyòs te gen anpil pèsekisyon ki te tonbe sou yo apre Etyèn fin mouri. Tout disip yo te gaye. Sa ki lage kò yo nan peyi Finizi, nan lil Chip, ak nan lavil Antyòs, konsa, yo tout t ap anonse pawòl la bay tout Jwif nan reyalite sa yo ye a. Yo t ap fè pase mesaj bòn nouvèl Jezikri a ak tout moun Sirèn, Lagrès ki te la a nan epòk la, nan lavil Antyòs. Yo te kwè tout bon vre pouvwa Bondye te avèk yo. Konsa, anpil nan moun Lagrès yo te retounen vin jwenn Bondye. Si ou pa kretyen, si ou pa mennen yon vi kretyènte, kòman w ap fè mennen lòt ki an defayans, lòt ki pa konn Bondye, pou preche yo, pou kapab fè yo vin jwenn Jezi? E sa ki nan mitan w yo tou, ki fèb, kòman w ap fè remonte moral yo, si w atache ak tout sa ki nan mond lan? E si bouch ou tou fasilman repete tout vye pawòl, kòman w ap fè edifye yon lòt moun? Legliz Jerizalèm nan pran pran nouvèl la, Banabas ale lavil Antyòs. Lè li rive, li wè jan Bondye t ap beni disip li yo. Banabas kontan pou li wè jan l ap viv yon bagay konsa. Li pran ankouraje yo jis pou yo kontinye kenbe travay la, pou yo pa dekouraje. Pa bliye, lè w se kretyen w ap di verite, w ap jwenn yon pakèt mo dekourajman, w ap jwenn de mo blesan, men ou dwe kenbe, ou dwe kenbe. Paske, misye se te yon bon gason li te ye, li te gen anpil konfyans nan Bondye, Banabas. Sa te fè Sentespri te jwenn misye pou li kenbe li anba pouvwa li tou. Jodi a, anpil nan nou legliz se vre, men nou manke eksperimante gras ak favè Bondye. Nou plis chache kontanple sa ki nan lachè. Nou plis mete materyèl fizik yo an valè ke obeyi ak tout sa Bondye mande. Konsa, nou vin tankou yon bann kretyen flotan, san revelasyon. Pa bliye ou sou emisyon paw la, Jezi Lodevy. Jodi a ki se samdi 22 out, li fè 9 è, 9 è 00, l ap apwoche vè 10 è. Ou vin san revelasyon de Bondye. Lespri Bondye pa ka jwenn ou nan mezi li bezwen nou an. Banabas deplase ale lavil Tas, l al chache Sòl, yon nonm ki t ap pèsekite kretyen yo nan yon tan, maltrete yo, touye yo. Kris pral poze lapat li sou wout Damas la. Lè Banabas jwenn Sòl, li mennen li nan lavil Antyòs. Yo pase yon ane ansanm ap fè reyinyon ak legliz la. Yo t ap ansenye moun yo sa pou yo fè. Se nan moman rankont sa a, pou la premyè fwa, yo pral rele disip yo kretyen. Men jodi a, kote lidè yo? Kot ansèyman an? Kot ansèyman an? Pawòl Bondye nou dwe ansenye pèp la. Se pa sa ki enterese yon pakèt lidè ojoudiy. E sa k fè, jenn fi kounye a fè sa yo vle anndan legliz. Jenn gason kounye a fè sa yo vle anndan legliz. Jodi a youn nan pi gwo bagay k ap fè aktyalite se marye remarye. Yo fè w konnen yo pa ka rete nan yon relasyon toksik. Men pandansetan, ou renmen avèk sa, ou renmen avèk sa, ou renmen avèk sa, epi premye mwa nan ane a, ou pral bwè sentsèn, manje pen! Lanfè tèt dwat. Depi w pa renonse divòse. Nou aksepte tout bagay nan tanp lan. Vin fè kounye a, vin pa gen yon gran diferans ant kretyen ak payen. Yo vle chita sou menm ban. Why? Kote lidè yo? Jodi a n ap viv nan yon moman kote moun swadizan lidè evanjelik pa anbrase travay Bondye yo avèk yon kè sensè. Tout ap ansenye. Rankont yo fè ak pèp Bondye a, se plis vin depoze sa ou genyen. Lapli premye sezon an va tonbe nan jaden ou. Ou vin santi se yon levanjil reziyasyon y ap preche paske se la yo jije pwogresyon yo ye. Nou rele lidè sa yo dirijan banbochè. Gade eta yon pakèt jenn fi anndan legliz. Gade eta yon pakèt jenn gason anndan legliz. Sitou nan peyi kote n ap viv la. Nan sistèm Amerika sa a. Jodi a, yo plis bay valè a bagay lachè pandan nanm yo neglije. Yo gon tandans pou y ap di Bondye se kè li bezwen. Sa Bondye pou fè kè w? Se kèk grenn asanble serye ou jwenn ki rayi tout sa ki sòti nan lemonn, ki pontye sou yon sèl mesaj, sentete, respè pou Bondye, li pa anpil. Li pa anpil. E sa k fè, yon legliz kote sentete ap renye, kote le non de Dye ap rezide, okenn vagabon, vagabòn pa ka rete ladan l. Non, y ap toujou di yo pa prè, paske levanjil ap preche nan asanble sa a. Jodi a, yon pakèt bann lidè, yon pakèt bann lidè, swadizan lidè, mande w sa y ap pwone a, anndan kè yo, yo konnen yo pa dwat. Yo pa dwat. Fo kretyen k ap pibliye vye levanjil yo, y a ce qu'on appelle ça levanjil konbine, k ap fè sanblan Sentespri nan lavi yo. Ki bò? Nou bezwen lisid, nou menm ki se kretyen. Gen fason yon moun ap viv nan mitan nou, li pa dwe viv konsa. Legliz se yon enstitisyon ki dwe aprann viv ak moun, enstwi moun sou fason pou yo mache, jan yo dwe viv youn ak lòt. Fason pou yo entwodui yo devan Bondye, jan pou yo priye, jan yo dwe kondwi tèt yo nan fidelite. Pa gen sa. Menm pou moutre kòman pèp la pou priye. Yo pa moutre pèp la kòman yo dwe priye. Menm kòman pou yo respekte tanp Bondye a ki se kò yo. Yo pa ansenye yo sa. Jodi a jèn fi a santi l fyè pou l di li menm li son mal elve. Li son frekan, jèn gason fyè pou l di w li menm son flannè li ye. Ey! Levanjil nan tan sa li mande fò w gen santiman. Levanjil nan tan sa li mande fò w pa achte figi. Levanjil nan tan sa li mande fò w pa fè basès devan kikonk. Kèlkeswa sa k te ka dous pou chè w, levanjil sa pa mande pou desann ou, pou fè basès. Paske Danyèl di, mwen p ap manje menm manje ak wa a. Gen yon jan ou wè yon moun ap aji nan mitan nou, se pa fòt li ki fè l konsa, se jan nou trete moun ki nan mitan nou. Antanke legliz Jezi Kris sou latè, paske nou fè nou fè pati manm nan kò Kris la, kòm kretyen, kòm patizan Jezi Kri, si pa gen tèt ansanm nan mitan nou, gade konbyen nanm k ap soufri sou konsyans nou. Kretyen an dwe toujou disponib epi toujou prè pou ede, sipòte yon manm kwayan parèy yo, ankouraje yo rete fèm kay Bondye. Pa bliye ou sou emisyon paw la Jezi Ilo de Vi. Pa depase baryè a, rete sou sijè a epi avanse. Se frè nou frè JB pitit Bondye lavi a, levanjil ou lanmò. Se pa denonse 100 konsyans yon manb ou konnen ki fè yon erè nan mitan nou pou panse se sa ki solisyon pou li chanje non se ramnerasyon Se li ki pi enpòtan. Si w sove nanm, pou w sove nanm sa a pou Bondye. Wi, nou dwe kondane tout sa ki anòmal, ki se yon opwob pou asanble a. Pa sitire sa y ap fè nan mitan nou, se byen. Ke nou konnen ki pa biblik ni evanjelik, nou bezwen konnen fason nou dwe trete moun sa a. Pou Sentespri jwenn espas nan li pou pou Sentespri abite l. Labib eksplike kretyen lontan yo te gen yon tèt ansanm, yo te trè koperan. Se te legliz primitiv. Moun sa yo te gen yon tèt ansanm anfen. Yo te viv tankou moun k ap sèvi Bondye. Yo pa wè pwòp enterè pa yo ase. Yo te wè enterè lòt moun tou. Jodi a, si yon moun fè yon bagay pou ou, li mache nan tout lemonn antye pran megafòn li, mikwo l. Pou l al di m te fè yon bagay pou entèl. Sa se 1. Jodi a, pou yon moun soutni w, fò w fè yon echanj ak li. Gad kòman malpwoprete pran legliz de nos jours yo. Pa gen sa k rele tèt ansanm, pa gen kowalisyon vre. Pa gen lanmou vre nan mitan nou. Pandansetan, premye legliz la te gen yon tèt ansanm. Te gen yon tèt ansanm. Yo te fizyone youn ak lòt, yo te prè pou yo sipòte lòt. Men se pa jodi a. Yo plis di w pote vini. Lapli premye sezon an va tonbe lakay ou. E sa k fè, nou wè nou gen plis deriv anndan legliz. Moun nan plase, l ap viv nan konkibinaj, pastè a pa gen pwoblèm pou l pran l pou l plonje l nan lèzo di batèm. Pastè a pa gen pwoblèm pou l ap pran ofrann nan nan men l, epi l ap di tèt li se kretyen. Ki kretyen? Apre non kretyen sa pral parèt, te gen kèk pwofèt ki te sòti Jerizalèm, wi, rive Antyòs, wi. Lespri Bondye pral revele youn ladan yo. Nan vèsè 28, Travay chapit 11. Avèk pouvwa Sentespri a, li pral fè konnen gen yon grangou ki pral tonbe sou latè. E se te sou tan reni wa Ewòd, wa Klod. Lè sa tout kretyen yo, ki se disip Jezikri yo, te deside pou yo bay sa yo kapab pou te ede lòt frè yo ramase tout bagay. Yo di a, y ap fè donasyon anndan tanp Bondye a, e pou y al lakay yo avè l. Mesye! Mesye dam! Lespri Bondye gentan revele pral gon grangou. Sè a vin legliz la, jan l vin legliz la, konsa l tounen lakay li. Frè a vin legliz la, konsa l tounen lakay li. Epi sa k ka manje a, e li k ap fè, e li kon stil la. Yo remèt apot Pòl, apot, yo remèt apot Pòl ansanm ak Banabas pote ale bay tout moun k ap viv nan peyi Jide yo. Tout egzanp sa yo, byeneme, sa yo ta dwe itil pou nou menm ki se kretyen jounen jodi a. Jodi a, kòman w konprann kretyen an? Anpil fwa se paske nou pa konprann wòl yon kretyen. Nan chak antrepriz ou rantre ou jwenn chak moun nan yon pòs. Y ap jere. Yon fonksyon se li menm sèl ki okipe li. Mete avèk yon asistan, yon moun ki la pou reprezante li, swa lè li pa prezan oubyen pou toujou la pou ede li a fè travay li an chaje pou li mache pi vit. Li konnen wòl li se sèvi e pwote tout sa ki sou responsabilite li. Atire tout kliyan nan biznis lan pou yon nouvo pa anplis, yon reyisit konfime nan sèvis y ap ofri ak tout moun ki fè chwa de antrepriz sa a. Se yon bèl pwofi pou wòl yon sekretè konsa nan yon antrepriz k ap byen mache. Se yon wont pou tout anplwayè neglijan nan yon antrepriz ki la men ki pa itil, ki pa andose responsabilite yo. Se plis ou mete avè l wòl nan branch ou responsab la, se plis ou jwenn ogmantasyon nan sa w ap touche ak konpliman pou travay w ap fè a. Sa se lè w mete tèt ansanm. Men lè w pa mete tèt ansanm nan se yon wont pou tout anplwaye neglijan yo. Èske kounye a nou ka konpare wòl yon kretyen ak yon ajan maketin k ap fè piblisite yon pwodui pou yon antrepriz? Non. Wòl yon kretyen se diferan ak yon ajan maketin. Diferan an ak yon otorite nan yon pòs polis. Wòl yon kretyen se anonse bon nouvèl Jezikri. se chache nanm, se ramne nanm tout moun ki anchene anba pouvwa Satan. Ankouraje sila ki nan mitan nou yo, ki manke konprann fason yo dwe sèvi Bondye nan respè ak disiplin. Soutni moun ki nan mitan nou ki manke mwayen pou yo siviv. Ede sila ki fèb nan lafwa yo, remonte moral nouvo konvèti yo, montre yo jan yo dwe sèvi Bondye, jan yo dwe mete konfyans yo nan Bondye pou yo grandi nan lafwa. Mache nan volonte Bondye se tout wòl yon kretyen. Men jodi a, èske travay la fèt? Ou sou emisyon paw la Jezi l'eau de vie. Ansenye pèp la, pèp kwayan yo, kòman pou yo sèvi Bondye, kouman pou yo viv nan tèt ansanm. Paske yon kretyen se yon reprezantan Jezikri li ye sou latè. Wòl yon kretyen toujou se pataje temwanyaj ou ak tout sa ki fèb nan lafwa yo, ka jwenn fòs pou yo debarase yo ak kèk fonksyonman yo te genyen nan tan pase yo, avan menm yo te konn Bondye. Pataje eksperyans ou avèk manm ki nan mitan nou yo. Wòl yon kretyen ankò, se pa maltrete moun, se pa imilye moun, se pa repouse moun, se pa taye lenn sou do moun, se pa divize moun, men se ini moun pou la glwa de Dye. Ou sou emisyon paw la, Jezi l'eau de vie.